Bonjou tout moun, se Blondie Ferdinand. Pwoblèm ilegal pa gen papye imigran se pwoblèm tout ayisyen paske peyi an pa peyi nou, nou pa fèt ladann, nou pa leve ladann. Mwen, mwen son imigran ki te san papye tou. E pi gwo perèz mwen lè Donald Trump te monte prezidan paske jan l t ap pale de imigran, mezi ke li pral pran pou l depòte imigran, sa te ban m anpil pwoblèm, li te ban m a panse a pitit mwen, a mari m, a avni mwen. Alò m ap mande w si w nan peyi an, ou se yon imigran ki san papye, ki ilegal, m konnen w ap fè tout mwayen posib pou w gen yon ti travay paske mwen menm mwen te travay tou. Pran anpil prekosyon, si w ka pale a bòs ou pou fè l konnen sitiyasyon w, pou l kapab ede w veye anwo veye anba, fè sa paske y ap pran moun nan travay, y ap pran moun nan avyon, y ap pran moun k ap mache nan lari, antre anndan kay moun pou al pran moun. Pran anpil prekosyon paske pwoblèm pa gen papye a li se pwoblèm nou tout. Ou menm ki gen viza k ap vwayaje pa vin dòmi sou viza pou pa pèdi l. E si w ap vin rete isit tou, sou viza se pa rezidans ou genyen konnen ke se tankou se.